Fanm ki pral jwenn chokola pou 14 fevriye yo. Tande byen, fanm ki pral jwenn chokola pou 14 fevriye yo. Se fanm ki respekte tèt yo, se fanm ki respekte mari yo, èske w konprann? Se fanm ki pran swen nèg yo, avèk lanmou, avèk respè, avèk sajès lakay yo, epi pran swen vant nèg la si w nan kay avè l, si w nan kay avè l. Mwen menm m p ap ban nou manti, depi swen vant mwen p ap pran, but m pa gen madanm, di mwen renmen ti manje m mwen menm. Se de fanm la ki pral jwenn chokola, se fanm la ki p ap dòmi a patalon. Tande byen, se trè enpòtan. Depi w wè fanm nan la, li kouche a nèg li la wè se patalon l ap mete, ane sa la ou pa nan chokola cheri. Ou mèt, ou pa bezwen met espwa ke w ap jwenn chokola. Lòt tip de fanm la ki pral jwenn chokola, se fanm lè ke yo nan pwoblèm avèk nèg yo la, lè yo fè manje a la k ap rele, pa pase men nan tèt nèg la, cheri, baby. Mwen menm, mwen renmen sa, nan relasyon pa m fòk gen sa. Tankou lè m fache a baby a la, fòk baby a la ka pase men nan tèt mwen la, ka rele m pou l di cheri, papi, vin fè ti manje. Sa vle di la, sa trè enpòtan. Wè, ti manje a, depi w tande ti manje a pa nan relasyon an la, mwen menm, konnen w p ap ka kenbe m paske mwen menm se nèg ki renmen ti manje m. Ok, lòt tip de fanm la ki pral jwenn chokola pou 14 fevriye, sa vle di chokola pa fèt pou tout fanm, mezanmi. Chokola pa fèt pou tout fanm. Lòt fanm la ki pral jwenn chokola, se de fanm fidèl. Fanm fidèl, mezanmi, ou pa ka avè m, ou avèk ti Jak, ou avèk ti Pyè, ou avèk ti kochon, ou avèk ti kabrit, ou avèk ti chyen. Sa vle di la, 14 fevriye, mwen menm, m pral rale bous mwen la, mwen menm, jan m konnen m travay di pou m fè lajan, m pral rale bous mwen la pou m al achte chokola, pou m al achte flè pou m ba ou. Non, sa vle di, il faut que ou fidèl, fò w fidèl, ay, fidelite a la l konte. Sa vle di, depi w wè, depi w fidèl, w ap tou gen respè a pou tèt ou la. Wè la, 14 fevriye, chokola w asire. Èske w konprann? Lòt tip de fanm la ki pral jwenn chokola, se de fanm lè ke yo nan pwoblèm avèk mari yo la, yo konn kòman pou yo konpòte yo, yo konn kisa pou yo di ak kisa pou yo pa di. Menm si ou an kòlè, fò w konn kisa pou di avèk kisa pou pa di. Lè ke ou gen yon moun ke w avè l, but ou dwe l respè. Moun sa, jan ke gen kèk pawòl ou p ap ka repete devan papa w, jan ke gen kèk pawòl ou p ap ka repete devan manman w, se de menm pou moun ke w avè l la, li pa timoun ou. Se vre l zanmi w, men se pa sa k pou di ke ou fèt pou di nenpòt bagay devan l, ou fèt pou repete nenpòt bagay avè l, sa vle di moun nan se avè w l ye, se moun sa k pral manman pitit ou, se moun sa k pral papa pitit ou, sa vle di moun sa, ou dwe moun sa respè pou jiskalafen. Sa vle di, konn kisa n ap di lè ke n fache, konn kisa nou p ap di lè ke nou pa fache. Kit se te an blag, kit se pa t an blag, gen pawòl ki dwe repete, gen pawòl ki pa dwe repete nan yon relasyon. Se trè enpòtan. Sa vle di, se jan de fanm sa yo la ki pral jwenn chokola. Gen anpil lòt fanm la toujou ki pral jwenn chokola. Ki fanm? Tankou fanm la, lè ke w ap travay, lè ke kòb travay la tonbe la, ou rele nèg la la, ou pase men nan tèt nèg la, ou di nèg la, cheri, èske w razè? Èske w razè nan moman la, cheri? M apèn touche yon lajan la, cheri, e si w razè fè m konnen. Sa vle di si m razè, m ap di wi, baby, wi, manmi cheri, je suis razè. Sa vle di la, fanm nan li menm, li fèt pou l rale kòb sa la, li bay nèg la. Sa vle di sa konte nan lanmou an. Se pa toutan pou nèg la ap fouye men nan pòch pou l di cheri men. Sa vle di fè jès la. Sa vle di mande nèg la èske l pa razè, èske l pa gon bagay ke l bezwen tou, rale kòb travay la la, lage l nan pòch nèg la. Kit li te gaspiye l, li te gaspiye l. Depi l pa al depanse l avèk yon lòt fanm. Sa, menm si l te gaspiye l a yon lòt fanm tou, sa pa gade w. Se trè enpòtan nan yon relasyon. Lòt bagay ki gen, ki konte la pou fanm yo jwenn chokola la, se de fanm tankou, de fanm tankou avan manje a toufe la, ou retire yon ti manje pandan l ap bouyi a, oubyen avan pwa, avan w blende pwa la, ou retire yon ti grenn pwa, ou di nèg la cheri, men ti pwa, èske w konprann? Avan ke ou fri vyann nan la, ou retire yon ti dlo vyann, ou retire yon ti vyann bouyi, ou met nan bouch nèg la, mwen menm, san sa yo la, relasyon pa m p ap mache. Sa vle di san sa yo la, mwen menm, madanm pa m pa nan chokola, bebe. Aprè tout bagay sa yo m di la, èske ou menm w ap jwenn chokola? Wi. W ap jwenn? Wè, madanm mwen di l ap jwenn chokola. Sa vle di la, madanm mwen gen tout bagay sa yo lakay yo. Sa vle di madanm nan gen respè a lakay li la. Madanm nan gen afè lè avan l kwit manje a la, avan l fri vyann nan la pou l retire ti dlo vyann pou mwen, pou l met nan bouch mwen. Èske w konprann? Sa vle di sa yo konte. Sa vle di medam la, k ap pran pòz chak swè la, nou dòmi avèk patalon sou nou la, la nou pa nan chokola. Sa vle di mezanmi, e si n pa gen chans jwenn chokola nan ane sa, m espere ke lòt ane nou travay pou chokola, paske ane sa chokola pa pou tout moun. Se te yon plezi.